mwen di nou byenveni sou chanèl mwen an, jan nou konnen l non pa m se Jidney Clergé Percy. Jodi a m fè ti videyo sa pou mwen pale nou de yon pwogram konstriksyon. Pwogram konstriksyon sa a rele An nou konstwi miyò. Studio JC Architecture mete l sou pye nan optik pou bay achitekti jarèt ann Ayiti e pou ede popilasyon an san distenksyon sosyal nan zafè konstriksyon. Byen souvan nou asiste popilasyon an ki livre a yo menm nan koze konstriksyon. Swa yo pa konn a kiyès pou yo adrese yo, swa yo panse pwofesyonèl ki sipoze bay sèvis nan domèn konstriksyon yo touche twòp lajan, oubyen tou pa mank de konesans. Jodi a m vle fè nou konnen ke Studio JC Architecture mete sèvis li a popilasyon an san distenksyon sosyal. Nan menm optik sa, li ofri nou yon konsiltasyon gratis. Sa vle di nou ka rele ekip Studio JC Architecture la e diskite de nenpòt pwojè kit li te rezidansyèl, kit li te komèsyal ke nou menm nou gen pou nou fè. Ki diferan sèvis nou menm nan Studio JC Architecture nou ofri? Elaborasyon e konsepsyon plan, sa vle di n ap bay jeu de plan, nou ofri, si w gon travay renovasyon nou menm nou fè sa, an menm tan tou nou pale w ki kantite kòb w ap bezwen pou fè pwojè sa ou menm ou genyen pou fè a. Nan menm kad pwogram An nou konstwi miyò a, Studio JC Architecture elabore diferan pwototip e prezante yo a popilasyon an. Sa vle di si w pral fè yon kay, ou genyen tèren an, nou menm nou ka ba w jeu de plan e konsa tou nou ka ede w nan egzekisyon travay sila. Plan nou genyen yo se de seri de plan ekonomik kote w ap jwenn kay ki genyen yon chanm a kouche, w ap jwenn kay ki genyen 2 chanm a kouche, 3 chanm a kouche, tou depan de sa ou menm ou vle e tou depan de pòch ou. Gen 3 pwen nou menm nan Studio JC Architecture nou fokis sou yo anndan pwogram An nou konstwi miyò a. Ki se kisa? Fonksyonalite pwojè a, estetisite pwojè a e pri pwojè a. Pwen sa yo ke nou fokis sou yo a pèmèt ke nou bay kliyan yon bon sèvis. Si ou menm, yon fanmi oubyen yon zanmi pral konstwi yon kay, pa ezite mete nou an kontak avèk Studio JC Architecture pou akonpanye nou nan tout pwosesis konstriksyon an, soti nan etid pwojè a rive nan egzekisyon travay sa. Gen diferan fason ou ka kontakte nou. Ou ka kontakte nou nan website nou ki se jcarchitecture.org oubyen ou ka rele nou nan 860 789 87 70 oubyen ou ka kontakte nou sou Facebook oubyen sou Instagram nan enfòmasyon ki parèt anba ekran. Merci beaucoup!